Bonjou, bonswa avèk chak zanmi ki konekte nan moman sa la. Jodi a depi w se ayisyen nouvèl sa li enpòtan pou w kapab tande l, menm si w ap viv partou lemond nouvèl sa l ap enpòtan pou ou depi w se ayisyen. Jodi a nou pote pou ou yon gwo nouvèl k ap fè aktyalite, se pati opozisyon an jodi a ki deside chita ansanm avèk prezidan an plas la. Pa bliye o kòmansman pati opozisyon an li menm li pa t deside chita ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye zanmi m pou n kapab gen yon lòt Ayiti, Ayiti m reve, Ayiti nou reve a, fòk gen chita pale. Pa bliye, linyon fè lafòs, dabò se anblèm nou, se pou sa nou dwe mete ann inyon pou n kapab sove Ayiti nan sitiyasyon ke l ye a. Nou pote pou ou mesye a ki t ap pale kote li di l pa gen pwoblèm pou kapab chita avèk prezidan Jovenel Moïse. Fòk mwen di w, fòk mwen di w lane dènyè, tout moun te wè Jovenel atè a, men erezman li genyen, erezman pou li, li genyen le support de la communauté internationale e malerezman pou popilasyon an, li la toujou. Men si l t ale, m panse nou t ap pi lwen. Mentnan, e pou nou ale nan kesyon gouvèneman de tranzisyon an, nou panse fòk gon gouvèneman de tranzisyon ki enstale le pli vit posib. Le pli vit posib. Li t ap pi bon si l te fèt demen maten. Men, o pli ta, 7 fevriye. 7 fevriye, ok. Donk se klè ke André Michel, li fè pati de moun, paske nou t ap pale de ki moun ki, m ta ka di, pi radikal nan sans lan, ou pa dakò pale ditou a Jovenel Moïse. Se sa? Non, tande, men sa m di w. M pa, èske, m pa di w, mwen, tande. Mwen menm, èske, m pa pral di m pa dakò pale ditou avèk Jovenel Moïse. Mwen di w mwen pa nan negosyasyon, m pa nan Pa gen pwoblèm, men kesyon m nan se sou pale. Èske jodi a, si Jovenel Moïse pran telefòn li rele André Michel, André Michel wè se Jovenel Moïse ki Ah, yon nèg eklere tankou m Valery monchè, m pa gen pwoblèm sa monchè. Nèg a rele m nan telefòn, m ap pale a nèg la monchè. Ah, ok. Non, non, non. Jan bagay la pase a, e kòmsi m ta di w p ap menm reponn. Non, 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 Valery, Valery, soyons sérieux. Ok. Écoutez, au niveau du secteur démocratique et populaire et de l'opposition en général, Men gen moun kote w la ki di sa, wi. Gen moun ki di jamè, wi. On est des hommes d'État, on est des femmes d'État. Si yon nèg rele m nan telefòn, yon fanm rele m nan telefòn, mezanmi m pa ka pa pale a nèg la. Men koute, ça n'a aucun sens. Bon, mwen kapab di w, m pa pral rantre nan lojik negosyasyon koabitasyon. E si ta gon lè k rive, fòk gon diskisyon ki pou fèt, pou nou planifye tranzisyon an, pou nou mete tranzisyon an an plas avan 7 fevriye 2021 oubyen 7 fevriye 2021 o pli ta. E se prèske si, ou gen dwa pa fasil jwenn André Michel nan diskisyon sa yo. Gen de bagay m gen dwa, gen de bagay m gen dwa pa pral fè mwen menm. Men gen dwa gen lòt moun nan sektè demokratik la k ale, lòt moun nan opozisyon an ki prale. Men m pa konn, m se yon nèg de bon komès, alò yon nèg rele m nan telefòn pou m fèmen telefòn nan sou li. A monchè. Ok. Dènyè kesyon. André Michel. Ok, dènyè kesyon. Men m pa konnen, on dirè m konn tande lè yo poze w li. Bon, m byen kontan sou mwen ou di ke li posib. Genyen moun k ap tann kilè modòd yo. Se dènyè kesyon an. Kilè pwochèn manifestasyon opozisyon an? Ki kote l ap fèt? Kijan l ap fèt? Trè byen. E bèl kesyon. E ou konn sa m renmen nan kesyon sa a? Kesyon sa a pèmèt ke nou kite pawòl ki pa enpòtan yo, paske le plis enpòtan se l'avenir, se la transition, se la mobilisation et le renforcement de la mobilisation. Sa m kapab di ou, gen yon aktivite ki anonse pou premye novanm 2020 nan Kafou Ayewopò. E se yon seremoni k ap fèt e pou salye memwa tout moun ki viktim pandan 3 zan mobilizasyon yo, moun ki viktim nan, moun ki asasinen nan masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, moun ki mouri nan manifestasyon. E m salye memwa yo jodi a e m prezante fanmi yo ekskiz e pou derapaj ki fèt nan opozisyon an paske m panse nou parèt trè lèd e nou gen sa kòm premye eleman nan kalandriye aktivite nou, dimanch premye novanm, Kafou Ayewopò, n ap tann tout moun dans la matinée. E 18 novanm, dwe gen yon journée de mobilisation, men m pa vle avantire m sou li pou m al di twòp paske gwoup ki te mete ansanm, ki te fè jounen mobilizasyon 17 oktòb 2020 an, yo poko chita pou yo planifye bagay yo, paske m pa vle al itilize. mikwo a pou m fè yon pike devan, men m panse n ap gen pou nou fè l. E m kwè tou genlè gen yon gwoup ki te lanse, bon, sa se yon sitting mwen kwè ki te lanse pou le 4, le 4 novanm. Bon, m pa t patisipe lè yo t ap pwograme li, men depi se mobilizasyon, se klè n ap patisipe. Se yon fason pou m di w, d'ici la semaine prochaine, vous aurez un calendrier de mobilisation tight. Peyi a ap genyen kalandriye mobilizasyon nou. E yè, nan sektè demokratik la, nou fè yon gwo reyinyon avèk militan, avèk kad, sou kesyon mobilizasyon. Kisa w prevwa pou 18 novanm? Kisa w prevwa pou 18 novanm? E sa m di w wi, 18 novanm nan, m pa vle prese vin pran patènite a. Gon bann gwoup ki te travay ansanm pou 17 oktòb, n ap chita avèk yo nan semèn k ap vini la a. Okontrè, pandan m ap pale la a, m mande Guy Numa pou l eseye wè si l kapab konvoke rankont sa a le pli vit posib. Se li menm ki te konvoke rankont pou 17 oktòb yo, pou nou kapab chita ansanm pou nou di men kisa n ap fè. Se yon fason pou m di w, le combat continue e nou p ap rete nan divèsyon. E vle pa vle, mwen kwè ke se revandikasyon pèp la ki pou triyonfe. Mèsi, mèsi Valéry, paske w pèmèt ke m klarifye yon seri de bagay, mwen pote limyè san m pa fè okenn atak pèsonèl. E m remèsye tout moun nan sektè demokratik la, tout dirijan nan sektè demokratik la, tout militan nan sektè demokratik la, tout moun nan opozisyon an, tout pèp ayisyen an alawonnbadè. E m kwè fò nou kontinye travay ansanm, paske peyi a bezwen konsètasyon, peyi a bezwen yon pwojè, paske kote nou ye la a, se vre, il y a toujours de la place dans l'abîme, men nou pa kapab fouti pèmèt nou pou n desann pi ba. Mèsi anpil, Mèt André Michel, a byento. Bon wikenn. Valery, gon bagay pou m di w, gon bagay pou m di w. Di mwen. Ou pase yon gwo tès yè. Nou fè yon gwo tès sou ou nan sektè demokratik la. E tès sa a montre m ke ou se yon pwofesyonèl. E se sa m ap di maten avèk yon lòt jounalis. Menm si nan tout metye, nan politik, nan jounalis, nan avoka, gen moun ki pa respekte tèt yo, men gen moun ki pwofesyonèl. E pa bliye, emisyon sa a te dwe fèt madi. Egzak. E nou rele w, nou di w ke nou ta swete fè l jodi a. E kòm nou konnen w se yon pwofesyonèl, nou di w, a, si n pa ka fè l jodi a, se jis madi, n ap kite dwa de repons lan tonbe. Men w tèlman, ou tèlman se yon pwofesyonèl, ou tèlman gen etik, ou di, waw, m pa ka kite sa pase. Ou degaje w fè entèvyou a fèt jodi a. E m p ap ba w manti, e pou mwen, se le réflexe d'un professionnel. Paske w konnen dwa de repons lan otomatik, dwa de klarifikasyon an. E w degaje w, malgre w te gen yon moun ki te dwe la jodi a, ou degaje w pou ke se mwen menm ki la. E je tenais à te féliciter pour cette action, paske m kwè fò n pa panse nan peyi a tout moun pouri, pa gen moun ki pwofesyonèl, pa gen moun ki gen etik, kit se nan politik, kit se nan jounalis, nan lòt pwofesyon yo, gen moun, gen gason, gen fanm ki gen tanperaman e ki konn egzèse metye yo. Je tenais à te féliciter publiquement et pour ça. Mèsi enfiniman Mèt Michel. À bientôt. Mèsi, tenez ferme. Bye. Voilà.